Sa se yon bagay tankou, ou konnen lè fanm gen règ yo. Ok. Ou vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy. Sa k ap fèt YouTube? It's your boy Betway. And your girl Miss Marabout, si w pa deja konnen. Yo sipoze konnen, my beautiful wife, Miss Marabout. So yeah, jodi a, mwen konnen nou gen anpil tan. Talè, talè, talè. Avan w kòmanse, so yeah, jodi a, madanm mwen, like, menm jan an toujou, vrèman bèl. Yon ti bo bò figi. Sa rele ti bo pòm. Thank you. So, wi, so, nou konnen nou gen kèk tan nou poko lage. Eskize nou paske nou gen lòt bagay nou konnen n ap regle nan vi a. So, yeah, so, jodi a, nou vini avèk yon video pou nou. Epi se jis yon ti video ki tankou, mwen pral moutre mari mwen 10 bagay de sa fanm itilize pou wè si l konnen kisa yo ye. So mwen menm panse sa t ap vrèman funny paske toutan l konn trip sou mwen de fransè a, so kounye a m gen yon bagay pou trip sou li. So m pral montre l. Sa panse, sa k di l pral trip sou mwen? Mwen m konnen m ka jwenn tout sa l pral di yo. Yeah, sure. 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 So yeah, so m gen 10 bagay m pral moutre li, wi, wi, epi m gen 10 bagay. M gen 10 bagay mwen pral moutre li. Pran swen, pran swen, cheri. A ti kreyòl ou. Mwen gen 10 bagay mwen pral moutre li epi fò l di mwen kisa yo ye. Ok. So yeah, m ap mete l nan screen nan pou nou ka wè kisa yo ye tou. So, si nou nouvo nan channel la, pa bliye abòne a channel la, pa bliye ba nou yon like, pa bliye comment down below, epi pa bliye pou mete notification bell la pou chak tan nou lage yon video, n ap wè sa. Epi pa bliye share video a. So wi, so ann nou kòmanse. Yeah. Ok, so yeah, nou pral kòmanse. So premye a, se sa. Kisa sa ye? Kisa sa sanble? Kisa l ye? Kisa ou panse nou use sa pou? Sa, ah, sa mwen menm nan fè. Sa se pou lè fanm ap fè spò, pou vant yo, tankou pou, pa pou fè six pack non, but pou vant yo, tankou pou vant yo, pou vant yo pa parèt gwo, pou vant yo nòmal, epi pou kò yo, pou yo gen bèl fòm. Men, tankou nan ki sans yo use li? Lè n ap fè spò, mete nan vant nou, oubyen lè nou nan kay la, nou p ap fè anyen. Bagay sa yo. Ok, sa bon. Thumbs up. Ok. E sa, sa ye? Ah, sa, monchè, sa, e sèl fanm k ap konn bagay sa. Sa se pou bagay bòkò. Se sa li ye. Fò di l ap ri sou mwen. Fò di bouch li, de je. Se sa li ye. Egzanp, yon sentiwon, but I don't know what. Kèt bagay sa ye? I don't know what it is. Kèt, sa vrèman enposib pou wè sa li ye. Paske, li sanble tankou yon sentiwon, m pa wè kisa li ye, so. Kèt, sa m ta di sa ye menm. Kisa ki final answer ou? Talè, talè, talè. Sa, m panse, gen dwa yon bagay pou penyen chou, pou penyen cheve. Non. Sa se yon bagay ou mete, tankou ou mete l pa dèyè soutyen an, epi ede li pou soutyen an pa parèt. Non, mezanmi, m pa fanm. Kòman m ta fè konn yon bagay nan soutyen? Ben, se pou sa m ba w kesyon yo. Ok. Ben, sa. Sa sanble yon kapòt. Oh my God! Yeah, bon, men bagay la gen ti tèt pwent la, epi men gen tèt bouch la ladan. Non. Sa rele. Talè, talè, ok, talè. Yeah, sa sanble jis yon kapòt ki ouvè. Non. Ou si? Talè. Sa se, I think li rele Dixie cup, I forgot kijan l rele. Bon, fò m, non, se pa sa l rele, Dixie cup. M ap mete non an anba. Sa se yon bagay tankou, ou konnen lè fanm gen règ yo. Ok. Gen moun ki pa renmen use Kotex yo paske gen anpil chemical ladan l. Ou foure l anndan epi yo gen règ yo. Epi rale, epi rale li nan twalèt la. Men pa use bagay sa. That's nasty. Bon, bagay nasty paske gen moun ki sa pa gen anpil chemical ladan. Oh my God. Gen anpil moun ki konn itilize. Men menm pa sa vle di, sa tankou yon bibon ki kenbe bagay lan, wi. Epi tou m pap gen kè pou m wè yon madanm mwen mete yon bagay, ou pap janm wè. Yon bagay long. Ou pap janm wè. Sa vle di li antre. Non, se la ki antre a. Sa rete. Bon, sa rete djòl lan. E lè w mete tankou lè w mete kilòt, kòman w fè mache? Non, tout sa anndan se sèl ti piti sa ki rete deyò. Oh! Anraje monchè, non monchè, m pa tap janm vle madanm mwen mete yon bagay konsa. Pou mwen nèg ki tèlman jalou nan kè m, kounye a m ap imajine l ap antre nan. Next one. Non monchè, m pa dakò sa vre. Sa a m pa dakò sa. So next la. Kilè sa ye? Gad, ala yon bagay lè moun ap fè operasyon. Talè, talè. Nan de anba a la l sanble yon sizo. Anlè a la l sanble yon bagay pou mezire lwil. Shit. Sa confuse. Sa, wouch, sa. Sa sanble yon bagay pou cheve. That's your final answer? Yeah. No. Sa rele eyelash curler. Se tankou ou use li. Eyelash curler. Fò m moutre w li. Mete gen youn, mwen pa konn kote li ye. Ou mete li, epi li peze li fè plim je ou. Oh! Ou konnen? Epi sa k funny an, m sonje dènyè mwen t ap montre m bagay sa, hein. Yeah. Wow. Mete gen youn, m pa konn sa k rive avè l. Men yo konn pran, ou ka mete nan plim je pa w. Tankou lè w mete nan plim je w lan, ou vire plim je a avè l oubyen? Non, li donk li peze li pou l fè li pi leve anlè. Oh, tankou mwen menm m pa wè plim je m menm, m ka peze plim je m? Men lè m gen m avèk ou. Ok. Next one. What is this? Sa, m wè l gen yon ti fil ladan l. Wow. Sa se yon bagay pou netwaye. Sorry guys, camera te fèmen. Yeah, camera fèmen so nou. So kisa li ye? Sa, m sot di sa, li te bay nan video. Ou te di fil. Sa son fil, sa son fil pou dan. Yeah, sa yon fil pou dan, pou netwaye dan. Men, li gen de pye ladan, de kwòk, I don't know what is it. Kisa kwòk yo ye, de bagay sa yo, but li just sanble yon bagay pou kenbe pou netwaye dan w lan. But kòm ou di se bagay fi, m pa exactly wè kisa li ye, but li sanble sa. Final answer? I think. I guess. Sa se yon planin. What? Sa se yon planin. Li ka rete pou 5 years oubyen 10 years. Epi li rele IUD. Sa pa sanble a bagay konsa menm menm. Yeah. Sa just, ou konnen sa se yon bagay ou ka wè nan chanm yon moun ou jete l, paske se yon ti fatra. Ou pap janm wè l. Se yon bagay ou al nan lopital yo mete l pou ou, ou ta mete l pou kont ou. Oh, m panse se ou mete l pou ou wi. Se yon bagay anpil moun konn chwazi paske yo di konsa, ou konnen, li toujou bon paske li piti epi li rete pou anpil tan. Oh. Planning li ye. Oh, ok. Yeah. So, next one. Paske l pa t jwenn sa. Next one. Yeah, ok. Sa sa ye. Ah, sa m deja jwenn sa. Sa li menm, se pa pou mete l sou bouda, pou fè bouda kanpe, li pou tete. Ok, li genyen sa. Sa rele yon nipple cover. So, ou konn use sa yo tou, si gen yon rad ki ka fè yo parèt, ou mete li, kole l, kouvri lò. Lò tete. Lò tete yo. Se pa sa, kouvri lò tete. Lò tete. Sen. Te sen? Yeah. Sa rele, se tankou kòmsi tete w se tèt sen. Oubyen si w ap pale w ap di mè sen, mè tete. Well, your nipples. Your nipple. So li genyen sa. Next one. Kisa sa ye? Sa se pou koupe sousi. Yeah, li genyen sa. Pa konn kijan l rele, but sa m sonje se pou koupe sousi. Eyebrow razor. Oh, ok. So yeah, ou use li ou ka koupe sousi ou avè sa. Ok. Pa vrèman bon bagay, to be honest. Ok, so m ap gen anpil wi la. Ok. So yeah, men next la. Sa sa ye. Sa, ok, sa. Sa, wow, talè, talè, fò m byen gade. Sa sanble yon bagay pou cheve, tankou pou mete nan cheve pou fè cheve vini. Ou konprann? Fè cheve vini. Pou fè cheve grandi, yon bagay fanm pou cheve. For the winter? Paske jan bouchon an fèt la, kòmsi yon bagay ou rale nan tube lan, epi ou pase nan po tèt ou pou fè cheve grandi. Yeah. Eh. Sa sanble. Non, sa, se pa sa li ye? Se pa sa li ye. Kisa li ye? Sa, se yon bagay, li gen yon dlo vinèg, oubyen gen lè fwa li gen savon, avèk dlo, ou mete l, ou peze li, epi sipoze pwòpte l anndan. Alon mizè. But, ban m di nou sa, sa pa yon bon bagay paske li ka fè w gen plis enfeksyon. Paske ou konnen, menm si yo vann li, doktè konnen ke sa pa use bagay sa yo. Li rele yon douch. Douch. But li pa bon, li pa bon pou use, but gen moun ki konn use li. Tèt chaje. M pap konseye nou use li. Tèt chaje, mesye. So, oh. Next one. Next one. Sa, fò w konnen egzakteman kisa li ye. Ok? Wi, men wè sa m ap konnen. Yes. Kisa w montre m nan? This one. Sa, se yon bagay pou zong. Sa se yon bagay pou zong li ye, pa vre? Nou jwenn li? Kisa l fè? Sa se yon bagay pou kole zong, lè w mete, lè w met fo zong. Ou konprann, m konnen byen monchè, Miss Mavro Collection. M ap byen gade bagay yo. E m konnen l byen, epi tou, ban m tou di nou sa tou, tou al sipòte Miss Mavro Collection. Al achte zong pa nou. Gen anpil anpil bèl zong. Avèk mas. Sa vle di achte, ou menm tou sa ka rive tou ou pa ka achte. So, m konn ap gade yon bagay tou, m ka renmen l, m ka pa ka achte l pou moman an. But si w pa kapab tou, ou kapab pataje link lan avèk yon zanmi w, voye pou al tcheke sou website. Website la gen pou lage next week. So make sure n ap tcheke nou sou Instagram nou pou konnen lè website la pral lage, pou nou ka bon jan achte. Si nou poko ka tann, nou mèt ekri mwen nan DM mwen epi m ka voye yo ba ou. Yeah, yeah. Paske gen anpil moun ki achte konsa deja wi. Gen moun ki poko tann website lan ki just achte nan men nou, ki just DM nou sou Instagram oubyen Facebook, whatever. Yo achte, so sa vle di ou kapab achte konsa toujou. So, yeah, m t ap gen sa pase nan Miss Marabout Collection, gen tout bagay. Epi sa, m bliye di nou sa tou, sa vini free, lè w achte zong lan. Wi. Ah, yeah. Sa se, you know, tankou yon tab glue, li kole, li just, si w vle, li just pou yon jou, li pa kenbe pou anpil tan menm jan avèk lòt glue a ki ladan. So, yeah. Se sa yo rele sticky tabs. So, yeah. So, next one la. Next one nan m tou gen. Kisa sa ye? Ah, m tou gen. Sa se yon bagay pou pase, yon bagay pou fè makiyaj. Ki bò? Nan figi, depi m di makiyaj. Nan depi m di makiyaj. Yon bagay pou figi, la, de bò sa yo. Non. Sa rele brow pomade. Brow pomade. Se tankou pou sousi w. Bon, nou mele. So, ou mete l. M pa konn sa ye. M pa use sa, but li bon paske si m use li, l ap fè sousi mwen pi gwo. So, ou use li lè ou vle trase ti sousi w pou kolore li yon jan, fè li byen bèl. Gen anpil video, YouTube video ki montre kijan pou use li, but yeah. Bon, sa m te ka pa jwenn sa. M te ka pa jwenn sa. Yeah. Men, ou fè bon ti efò. Because gen kèk nan bagay sa, menm fò m pa konnen yo. Alèz, m So, m ba ou sa. Men, ou pa pase, but m ba ou ti efò. M fè efò, monchè. M ba ou ti kredi a. Kisa ki next? Sa se dènye a. Oh, dènye a? Yeah. Men m gen pi fò bagay yo, wi. No. So anyways, pa bliye ekri nan kòmantè, di mwen kijan ou wè l fè. Epi si nou vle wè yon pati 2, pa bliye pou kòmantè sa anba pou fè yon pati 2 ki pi difisil, sa li pa konnen, sa li pa janm konn wè. Ou konprann? So, li bezwen etidye bagay sa yo, paske pral fè yo pi difisil pou li. So, wi. So, m vle di nou mèsi ankò pou gade videyo sa avè nou. So, si w pa deja fè sa, pa bliye abòne a chanèl la. Pa bliye ba nou yon thumbs up, comment down below. Pa bliye mete notification bell la, epi kisa papi? Epi share videyo, epi tou n ap di ou mèsi anpil tou paske ou gade videyo nou. Mèsi tou paske ou te ekri nou tou, si gen nan nou te ekri nou. Epi sorry tou moun ki wè nou pa t post pou kèk jou, nou vrèman yon ti jan okipe tou pandan moman yo. Fatige. Nou fatige. Videyo sa la, nou vrèman fatige. N ap fè videyo sa la a 2 zè di maten la. Sa vle di vrèman fatige. Wi, nou pare pou benyen, rete tout sa, pou nou ka ale dòmi. Yeah, jan nou di an. So, n ap travay, so n ap toujou prepare bèl ti videyo pou nou. Ban nou love la, epi ogmante moun, fè moun vini sou chanèl la pou chanèl la grandi, grandi. Nou renmen nou anpil, n ap wè nou nan next video. Se te The Money System. So, bye! Easy!